Bonjou, bonjou, bonjou. Salut mes amours. Salut, salut. Kote nou timoun, vin fon ti koze. Vin fon ti koze, m lan kay la, m lan kay la, vin fon ti koze. Bonjou, bonjou mes amours, bonjou. Bonjou, bonjou. Èske nou byen? Èske nou anfòm? Mwen kontan wè nou, kèlke jou m pa wè nou, èske nou anfòm? Kòman nou ye? Nou byen? Mwen menm mwen pa pli mal gras a Dye, m ap lite avèk sekou Bondye. Salut Eddy, salut Charlotin, salut Dieu croyant, Bondye beni w. Bonjou mes amours, bonjou, bonjou. Èske nou tout anfòm? Èske nou tout byen? Mwen menm mwen byen gras a Dye, m ap lite avèk sekou Bondye. E nou vin fon ti pale jodi an, m gen kèk jou ke nou pa tande m. Mwen la, m pa tèlman twò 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 anfòm but m ap fè efò gras a Dye. Èske nou anfòm? Nou byen timoun? Mwen kontan ke m avèk nou jodi an. E Èske nou anfòm? Èske nou anfòm? Èske nou tande m byen? Èske tout moun tande m? Nou byen? Timoun mwen yo, ban m di nou, n ap pale, mèsi, mèsi Milyen, mèsi Milyen, Milo, nou anfòm timoun, mwen menm mwen trè trè byen wi, gras a Dye, mwen trè byen, m an plèn fòm, sèlman nou te manke m sèlman, salut, salut Chalo, salut, bonjou tout moun, bonjou, bonjou mes amours, bonjou. Sa ke ki fè m fon ti pa vin fon ti pale avèk nou jodi an la, n ap pale yon ti, nou p ap pran anpil tan, but se yon ti sijè trè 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 delika. E se, n ap mande, èske li posib pou yon nèg frape yon fi? Nou prale trè vit, trè rapid, paske m p ap tèlman rete ansanm avèk nou. Èske l posib pou yon gason frape yon fi? Èske l lojik pou yon gason frape yon fi? Non, li pa lojik pou yon gason frape yon fi. Mwen menm, mwen konsidere tout gason ki leve men yo sou yon fi, yo se lach. M konsidere yo kòm tout gwo lachte ki egziste sou tè. Men, pa kont, gen anpil bagay, anpil, anpil bagay ki kapab lakay yon fi ki kapab pèmèt yon gason leve men sou ou. N ap rete, n ap rete, n ap rete trè pozitif e timoun. Li pa, mwen menm, bò kote pa m, li pa posib, li pa posib pou yon gason frape yon fi, pou yon gason leve men w sou yon fi. Men mwen menm, a mon avis, si yon nèg ki leve men l sou yon fi, mwen konsidere l tankou yon gwo lach. Men, at the same time, gen anpil bagay, gen anpil bagay ki kapab pèmèt yon gason leve men l sou yon fi. Se pa paske kòmsi m ta di w gason an abitye bat fanm deja. Sa ka rive gason an poko janm leve men l sou yon fi. Sa pral, sa ka rive se yon moun ki abitye bat fi deja. Men m pral di w yon bagay. Gason pa renmen fanm ki maledve. Se yon bagay m toujou di a trè souvan nan videyo m fè yo, nan live ke m fè yo. Gason pa renmen fi ki maledve. Ò, pa kont, si toutfwa ke ou gen mari w, ou pa teni l respè, w ap di l nenpòt bagay avèk bouch ou, jou w pa atann cheri w ka pran yon bèl pè souflèt. E lè w pran l lan w ap rete avè l. Paske gason, pa anpil gason pa renmen fanm ki maledve. E ou, ban m di w yon bagay. Se fòk yon nèg ta trè saj, ekstrèmeman saj, e ki, kòmsi nan ki sede anba, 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 anba Sentespri Bondye, pou w ta pale avè l, pou w ta antre nan manman l, pou l pa bim, pou l retire mo a nan bouch ou. L ap fè l. Fòk moun sa a ta vrèman saj, ò fòk moun sa a ta vrèman edike, ò fòk moun sa a ta, kòmsi m ta di w, li ta sele anba Sentespri Bondye. Si tout fwa ke l ap pale avè w, ou antre nan manman l, la reyaksyon l ap ba ou, l ap retire mo a nan bouch ou kareman. Paske ou pa gen dwa pou w ap pale avèk mari w, pou w ap antre nan manman l. Ou pa ka fè jan de aksyon konsa. Mwen di nou, gen anpil bagay, mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen pa, m pa, m pa, m pa, m pa, se yon bagay ke m pa negosye ditou. Yon gason ki leve men sou yon fi, sonje m di nou sa deja, yon gason ki leve men sou yon fi, m konsidere w kòm pi gwo lach ki egziste sou tè a. Men at the same time, gen kèk bagay ke yon fi ap fè nan figi w. Paske ban m di nou yon bagay, Menm si w te pran yon gason ki pi gran pase w, menm si w te pran yon gason swa w te pi gran pase l, se ou menm ki pou pa t antre anba l. Kèlkeswa ou te pran yon gason ki gen dizan anplis ou, oubyen ou te gen dizan anplis li, ou te gen senkantan anplis li, ou si ou dwe l respè, ou sipoze respekte moun sa a. E se pa paske swa ou te gen lajan, oubyen tou swa ou te dyaspora, moun nan ap viv Ayiti, ou ki stil de moun ke ou te ye mwen menm m pa konnen. Ke ou konnen ou pa ka rann moun nan respè non. Gason an li pa gen dwa pou l ta leve, li pa, bon m pa di li pa gen dwa but li pa lojik pou l leve men l sou yon fi. But mwen m di w sa, gen kèk bagay, gen kèk fason tou fi yo konn pwovoke nèg yo leve men sou yo. N ap pran yon lòt egzanp ansanm avèk ou trè trè kout. Si tout fwa ke ou gen mari w, ou swa swa li pa swa lan telefòn ou, li jwenn ou voye yon foto kò w bay yon nèg, Ma chérie m pa kache di w. M pa kache di w, w ap, l ap difisil pou w pa pran souflèt. W ap pran souflèt nan bouch ou. Gen nèg k ap menm ba w souflèt, k ap menm ba w kout pye. Paske ban m di w, pandansetan ke nèg la nan vi w la, fò w respekte nèg la. Nèg la nan vi w, fò w respekte nèg la. Se vre, nèg la pa gen dwa, li pa gen dwa. Salut Junior, salut, salut tout le monde. Li, nèg la pa gen dwa pou l leve men sou ou. Rony, bonjour. Li pa gen dwa pou leve men sou ou. Men pa bliye tou gen kèk bagay tou ou pa ka fè etanke fi. W ap pwovoke moun nan pou l pase. Nou fonksyone avèk yon, nou pa bliye ke lòm nan li menm li gen yon bò ki animal lakay li. Ok? Gen kèk bagay ke li p ap negosye pou ou. Si tout fwa ke ou li konnen ke li gen madanm ni, swa l al nan telefòn ou, ou gen, ou gen, li vini jwenn ou voye foto kò w ba yon lòt moun. Ma chérie, w ap pran kalòt. W ap pran kalòt, kareman w ap pran kalòt. E dayè, ou pèdi dwa w tou, ou pa respekte tèt ou etanke yon madan marye tou, oubyen etanke yon fanm, yon fanm o fwaye tou. Yon lòt bagay ankò. Si tout fwa ke ou gen mari w, ou panse, kòmsi m ta di w, si w panse nèg la gen lòt fi, ou menm tou ou panse se pwoblèm nan se gen lòt gason tou, bagay sa yo, nèg la ta vin okouran ke w gen lòt fi. W ap pran plizyè kout pye, w ap pran plizyè kalòt. Ou vin pèdi liy ou aktyèlman. Ou vin pèdi valè w kounye a la. Ou vin pèdi valè w kounye a la. Sa vle di ke ou vin pèmèt moun nan, ou eksite moun nan pou l leve men sou ou. Mwen menm, sonje m di nou sa, m pa negosye l mwen menm. M pa, mwen menm tout nèg ki leve men sou yon fi se lach m rele yo. Men konsa tou cheri, ou gen kèk bagay ke ou pa ka fè. Yon gason rete yon gason. Ou sipoze bay moun nan respè l. Ah ah! Sa l ye? Ou sipoze bay mari w respè l. Kèlkeswa ou te marye, kèlkeswa ou pa t marye, depi w ap viv nan kay ansanm avèk moun nan, ou sipoze dwe moun nan respè l. Epi respè total kapital. Ou panse si mari w nan telefòn ou, li jwenn ou voye foto w nenpòt kijan ba yon nèg, ou panse w ap pran kalòt? W ap pran kalòt! W ap pran kalòt paske ou eksite sa fèt. Ou vin kreye posiblite a kounye a. Paske, ban m di w, gason pa pataje madanm yo avèk moun. Pa gen okenn nèg. Gad, ban m di nou sa. Madanm yon nèg, li pa yon bout fig, ni li pa yon sirèt, li pa whatever, kòmsi m ta di w, ou kapab koupe l pou bay yon zanmi, yon mòso, bagay sa yo. Non! Oh! Non cheri, pa bagay sa li ye. Gason, pa gen okenn gason ki negosye madanm li avèk moun. Madanm li sipoze se byen prive l li ye, gen kote nan pati nan madanm li, se li menm, se bagay ki pèsonèlman avè l, se li menm sèlman ki pou wè l. Ou pa ka gen mari ou pou, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka gen, ou pa ka, ou pa, mwen menm, mwen menm, mwen menm m toujou ap konseye tout mesye m yo, tout zanmi m yo, piga yo leve men yo sou yon fi. M toujou di yo sa, m toujou di yo se pa solisyon sa, kèlkeswa sitiyasyon ke ou jwenn moun nan. Mwen menm, m ale, m ale, m ale, m ale fò, m ale pi, pi, pi lwen toujou. M di yo, menm lè ke yo te jwenn yon nèg sou vant fi a, m prefere ke nou kite l tanke pou nou leve men sou li. But, se pa tout moun ki gen menm tanperans. Se pa tout moun ki konprann bagay yo nan menm fason. Sa vle di ke gen kèk pozisyon ke ou mete w, ou vin fè moun nan pèdi kontwòl li li menm. Paske menm si w wè li t ap pale ansanm avè w, li t ap karese w la, at the same time, menm kote an ke ou wè li, swa l wè w foto, oubyen tou, swa li wè ke yon bagay ki deranje l, oswa l ap pale avè w, ou antre nan manman l, ou di l yon betiz, l ap koupe bouch a w yon kalòt. Nou pa gen respè twòp pou gason. Nou pa gen respè twòp pou gason. Mwen menm, ban m di nou yon bagay, m toujou di nou sa. M pa konnen kòman nou fè pou nou fè sa. Yon moun n ap bo avè l toutan, yon moun ke n ap admire toutan, yon moun k ap travay di pou l pran swen nou, pou l ban nou manje, pou l ban nou bwè, yon moun ke nou gen nan vi nou, kòmsi m ta di nou, nou pataje kò nou ansanm avè l, epi pou n ap kanpe pou n ap di l de betiz kareman. Kòman n santi nou? Ann koze! Kòman n santi nou pou nou gen mari nou, pou n ap leve vwa nou sou li jan nou vle, oubyen di moun nan betiz, di moun nan nenpòt bagay ki soti nan bouch nou? Kòman nou fè? Kòman nou fè pou n fè l? Mwen menm, mwen menm, mwen menm m pa ka fè l. M pa ka fè l. M toujou di nou sa, mwen menm tout pwoblèm anndan lakay mwen, m jere l avèk dlo nan zye. Depi w wè moun nan fè m yon bagay ki pa fè m byen, m te la, m pa la, ou wè m just pran kabann mwen, m mete dra m sou tèt mwen, m kouvri tèt mwen. Li, mwen menm, mwen menm li pa lojik pou yon nèg leve men l sou yon fanm. Men se menm jan tou mwen menm m ap di nou sa, nou kapab pou gen anpil jès, gen anpil aksyon ke nou kapab poze, otomatikman n ap fè nèg la leve men l sou nou. Kèlkeswa m di w, kèlkeswa li te yon kretyen, pa vin di m konsa ke paske kretyen, nou panse moun yo se kretyen yo ye, yo pa gen santiman, yo pa fèt avèk, yo pa fonksyone avèk le sang et la chair, e kòmsi m ta di w kretyen se yon bout adoken, oubyen kretyen fèt avèk yon mòtye. Non! Menm si ou te yon pastè, menm si l te yon predikatè ki t ap preche, gen kèk bagay ke w fè l, li ou pa ba l lechwa ke frape w. Ou konprann sa? Se pa paske l se yon pastè, se pa paske l se yon predikatè, se pa paske kèlkeswa sa l te ye a, se yon kesyon de gen kèk bagay ke ou pa ka di mari w. Gen kèk bagay ke ou pa ka di mari w, ma fille, ma chérie, mes amours, gen kèk bagay ke ou pa ka di mari w. E sitou tou pou nèg yo tou, gen kèk bagay ke ou pa ka di madanm ou. E pa nenpòt bagay ou ka di madanm ou pou gen madanm ou, gen nèg yo k ap joure madanm yo de bout anba yo, de sesi ou sela ou se lòt bò. Cheri ou pa ka fè sa. Ou pa kapab. Bat mwen menm, mwen menm, mwen menm m pa negosye, m pa negosye gason bat fi a menm. Woy, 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 timoun m pa negosye sa ditou, ditou. M pa negosye l. Depi m wè yon nèg leve men sou yon fanm mwen menm m di w ou s on lach. Ou te ka, ou te ka, ou te ka, ou te ka gon lòt opsyon, ou te gen dwa just vire w bay moun nan vag. Men sa pral depan de kisa w fè l la. Sa pral depan de nan ki moman ke w fè aksyon ke w fè a. Sa pral depan nan ki moman ke, nan ki moman ke bagay la parèt la. Fò w jere sitiyasyon yo. Aprann a mete mizo nan bouch nou. Aprann a zipe bouch nou. Mari nou, se byen nou ke li ye. Madanm nou, se byen ke nou li ye. Epi tou, ou t ap sezi wè sa. Mwen menm, lè nou di konsa ke nou gen mari, epi n ap di mari nou nenpòt betiz ki soti nan bouch nou. Lè nou di konsa ke nou gen madanm, n ap di madanm nenpòt betiz ki soti. Bon, oke, kote n al kouche aprè, nou pa santi nou lèd? Nou pa vin santi nou lèd aprè? Timoun, lanmou pa mele avèk betiz. Lanmou pa mele avèk betiz. Si tout fwa ke w bezwen gen yon vi ki ere, ou bezwen gen yon vi de respè, aprann a met mizo nan bouch ou. Aprann a boutonnen bouch ou. Nou pa ka just, nou pale twò rapid. James, la baz m pa fache cheri. M pa fache chouchou, m pa fache. Se konsa m pale depi m ap diskite yon bagay m toujou genyen yon karaktè ki trè sevè but m pa fache dakò. M pa fache cheri. Timoun, non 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 cheri. Mwen menm, mwen menm, mwen menm E, m gen, mwen genyen e, yon ti fi, li genyen, m kwè li te, alepòk, manmzèl te gen 22 zan, li te gen yon mennaj. M tande li di m konsa ke e, mesye an, mesye a leve men sou li. M pa kwè. kouri al rele mesye an pou m joure l, pou m, la premyè choz ke m di l, m di l, kòman, poukisa l leve men sou ou, kisa w te fè l? Non, li te gon ex li ki te vin, non, ki te vin lakay kote li ye an, li te wè l t ap, m di manmzèl ou merite souflèt nan bouch ou. M di l konsa ke ou merite anpil souflèt nan bouch ou. Ou pa gen respè pou mari w. Si tout fwa ke ou gen yon nèg la, ou te nan yon relasyon avèk yon moun. Mentnan, moun sa pa la ankò. Kounye a ou vin gen yon moun nan vi w. Kòman, kòman pou moun sa fè vin lakay ou pou mari w jwenn ou chita ap pale ansanm avèl. M pa konprann. Sa sa vle di? Ou merite kèk bon souflèt nan bouch ou wi. Gade koze. Ou, ou, lè ex rete ex. Ex rete ex, menm si l te pitit ki soti nan zantray mwen. Ou pa ka fè mari w nenpòt bagay. Ou pa ka fè mari w nenpòt bagay. So, ou sipoze gen respè pou mari w. Si ex ou a te bon pou ou konsa epi w te ret ansanm avè l. Pliske w vin gon moun nan vi w kounya la, choz ansyèn yo pase. Moun sa, moun sa, moun sa, ou pa ka absoliman ryen, ou pa ka ryen avwa avèk moun nan. Oh, ou pral vin fè m konnen, paske mennaj ou pat la, oubyen fiyanse w pat la, li vini l parèt, li jwenn w ap chita, m pa konnen nan ki pozisyon w te ye, w ap pale avèk yon ex, ou panse l nòmal? M ap repete w sa ankò, fòk moun sa gen anpil bon Sentespri Bondye sou li, fò l anime avèk anpil Sentespri Bondye. E pa bliye m di nou sa tou, pa pran sèvitè Bondye yo pou makak. M pa aksepte pou n ap vin pran yo kòmsi m ta di w yo pa gen san, yo pa gen santiman, yo pa, se kòmsi m ta di w se yon bout beton yo ye. Non! Yo gen feelings tou. Wilson, mèsi cheri. Moun, sèvitè Bondye yo gen feeling tou. Se pa paske mari w son predikatè, se pa paske mari w son sesi, son sela, son lòt bò, o pou pa ba l respè, ou panse ou ka fè l nenpòt sa w vle, nenpòt bagay, o paske li pa gen dwa pou l te leve men sou ou paske l son sèvitè Bondye. Non, sèvitè Bondye a, li pa fèt avèk yon mi. Sèvitè Bondye an, li fèt, li fonksyone avèk le sang et la chair. Period. Ou dwe mari w respè. Ou dwe mari w respè. Mwen menm m ap repete l une fois de plus. M pa tolere okenn nèg ki leve men sou fi. Tout nèg ki leve men sou li, mwen menm m rele yo lach. Men at the same time my dear, ou sipoze be careful. Ou sipoze fè trè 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 atansyon kòman w ap manage les choses, kòman w ap fè bagay yo. Paske ou dwe mari w respè. Pa gen, mari w pa oblije, mari w pa, ban m di w yon bagay. Mwen menm, si m ta gen, si m ta gen yon ex, si m ta gen yon ex ki te nan vi m, mentnan m vin gen mari, tele si ex la ta voye yon mesaj, e mari m k ap reponn ou wi. Si ex la rele nan telefòn lakay mwen, e mari m k ap pran telefòn nan. Sa ka depan paske ou gen dwa gen timoun avèk moun nan, ou gon bagay ki bezwen pale, tout responsablite sa yo pou mari m yo ye. M garanti w sa. Paske m pa gen anyen avwa avè w. Si tout fwa ke w te bezwen pran swen pitit la, ou t ap rete nan kay la. Men kite m di w, mari sa ki nan kay la jounen jodi a, m dwe l respè. Mwen dwe l respè. M pa bezwen konnen doulè w, mwen dwe l respè. M dwe l respè. Wi, konsa wi cheri. M dwe l respè. M pa oblije kòmsi m ta di w, li pa yon obligasyon piske m gen pitit ansanm avè w ke fòk m pale ansanm avè w. Li pa yon obligasyon si tout fwa ke m gen pitit ansanm avè w, fòk nou wè pou nou rankontre. Non, m pa nan rankontre ansanm avè w. M pa nan pale ansanm avè w. Dayè, m pa, pitit la malad, depi w wè m te gentan kite w, kite ansanm avèk ou, menm si pitit la malad m p ap rele w. Menm si l pa malad m p ap rele w. Paske m pral di w yon bagay. Nèg ou wè, nèg ki nan vi w la jounen jodi an, depi l wè ex ou bò kote w lespri l deranje. Oh oh. N ap vin di m konsa ke nou tèlman eklere, n ap vin di m konsa ke oh se papa pitit mwen, se sesi, se sela bon. What the heck de papa pitit? Ki bagay de papa pitit w ap vin di m la? Papa pitit la te sipoze rete nan vi w pou l te kyè pitit lan. La premyè choz ke l te fò l te konprann, depi nou pa ansanm, lanmou pitit la ap manke l. M pa reskonsab pou sa. Si tout fwa ke moun nan fè w pa ka ret nan vi l, si tout moun nan, si tout fwa ke moun nan gon bagay ki vin pase nou pa ka ansanm, pa gen kòmsi nan dosye papa pitit mwen fòk li toujou nan vi m avèk pitit la. Non, ma sè. Menm si l te manman pitit ou tou. M se moun Aken cheri. M se moun Aken, natif natal Akinwaz. Non! Non, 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 non. Mwen menm ban m di nou bagay timoun. Si tout fwa ke w wè m, si tout fwa ke w wè m gen, m te gen yon pitit ansanm avèk yon nèg. Mentnan, nou vin kite, m vin pran yon lòt nèg. Menm lè w t ap ban m lò e dyaman, menm lè w te konn ap ban m manje diri, sòs pwa, legim. Ou wè nèg ki vin nan vi m lan, se diri blanch li ka ban m manje chak jou, m garanti w avèk diri blanch mwen an, m ap okipe pitit ou an. Sa w wè mari m genyen nan vi m jounen jodi an, sa w wè l ka fè pou pitit ou an, se li menm l ap fè. Ok, se li menm l ap fè. M pa bezwen konnen si w te konn ban m gwo lajan, gwo sesi, ou pa la ankò. Ou pa la ankò. Mentnan fò m bay mari m ki nan vi m nan la, fò m ba l respè l. Gen kèk bagay w ap fè, depi moun nan nan vi w, w ap eksite l pou l leve men l sou ou. Ou pa antre nan manman yon nèg k ap viv ansanm avè w. Fò w respekte manman nèg la. Menm mwen menm, menm, ou pral di m konsa ke gen bèlmè k sesi, gen bèlmè k sela, gen bèlmè. Kite m an repo m tande. M pral di w yon bagay. Lè n ap pran pretèks konsa ke gen bèlmè ki maledve, gen bèlmè ki sesi, gen bèlmè ki ipokrit. Bon, ban m di w yon bagay. Se si se manman pa w. E lè manman pa w ap fè degoutan? Kòman w jere sitiyasyon an? Ou oblije gon nèg pou ap di l betiz? Lè w fin di mari w betiz, ki kote w pral kouche aprè? Sou ponyèt li? Pa, non, pa vin di m se sou lestomak li w pral kouche pita. Oh, lè w fin di l pakèt vye betiz, sesi, sela, bon, paske w konnen se sèvitè Bondye, li pa ka leve men sou ou, paske w konnen n ap pran pretèks ke l se sèvitè Bondye. Ou, bon, ban m di w, ou menm ou pa yon sèvant Bondye? Ou pa yon sèvant Bondye? Ou pa konnen kòman w fè m lage l? Ou pa konn sa? Nou tèlman bay pwoblèm. Nèg li pa lojik pou yon nèg leve men sou yon fanm. But sa pral depan de fanm nan ki fanm ou ye. Depi w maledve, depi anvan w pale se nan manman nèg la w ap antre, w ap pran kalòt. Depi w pa respekte moun lan, ou panse w ka fonksyone avèk ex ou nan figi l nenpòt jan w vle, w ap pran kalòt. Depi w konnen ou gen mari w nan kay ou, ou panse kò w pa apatyen a li menm, w ap pran kalòt. Timoun, m regrèt sa pou nou. M regrèt sa pou nou. Mwen menm, m pa negosye nèg k ap leve men l sou fi. M pa negosye sa. Ni m pa vote l non plis. Men m ap di w, fè atansyon, ou ka koz nèg la leve men l sou ou. Lè w maledve, depi fanm maledve, w ap pran kalòt nan bouch ou. Paske gen fi a ki tèlman maledve. Mesye a nan chanm lan, l ap joure, li fè dèyè mesye an. Mesye a soti nan sal la, l ap joure nèg la kite kay la ba li. Li soti nan sal la, mesye a sot travay tou fatige, li pa gon kote pou l repoze. W ap nève moun nan, l ap fout ou kalòt. L ap fout ou kalòt, paske gen moun nan ki pa nan joure ansanm avè w, gen moun nan ki pa nan di betiz ansanm avè w, ou nève l, paske fò w konnen li gen pati animal la nan li menm tou. E pa paske l pa yon kretyen. Menm lè w te yon kretyen, ou te yon predikatè, menm lè w te yon pastè, ou ka madan pastè ka pran bon kalòt nan men pastè. A mwens ke w chwazi d'être une femme de Dieu. Ok? A mwens ke w chwazi d'être une femme de Dieu. Pou yon nèg evite leve men l sou ou. Paske ban m di w yon bagay. Menm si yon nèg, menm si yon gason. Epi ou konn pwoblèm ansanm avèk nou? M ap wè nou menm ki fè gason ki, ok, gason kreye avèk, nou kreye avèk kòt gason. Men se nou menm ki pouse yon gason mete l sou tè. Epi sa fè m lapenn m wè nou pa konn kiyès ki gason. Nou pa konprann sa k rele yon, lè nou gon gason nan men nou, nou pa konprann sa k rele yon gason. Sa fè m anpil lapenn. Nou ta sipoze ka etidye anndan yon gason. Nou ta sipoze ka etidye anndan tout tèt yon gason. Kòman l fonksyone, de kwa ke l kapab. Paske se nou menm ki fè yon gason. Menm lè w te wè yon gason te move kou l move mes chéris. Menm si w te wè gason an te bandi kou l bandi. Depi l, ban m di w, sa pral depann de moun ke l rankontre a. Depi kòmsi m ta di w fi a nan vi moun nan, li respekte l, fi a an, mèsi chéri, mèsi, mèsi Wilson. Ban m di w, men depi w wè fi a te nan vi moun nan, ou wè fi a ap respekte l, kòmsi m ta di w fi a pa yon moun k ap di betiz, fi a se yon moun ki konnen ke l gon mari lakay li, se pa yon moun kòmsi m ta di w ki bezwen side thing. Lè w ap pale de side thing nan, kòmsi m ta di w yon fi ki bezwen lòt nèg akote, sesi, sela, sou lòt bò. Ou bay moun nan respè l. Ban m di w yon bagay, m garanti w p ap janm, ou ban m di w, ou te konn ret avèk yon gwo bandi, ou yon nèg ki konn bat fanm chak jou, atitid ou kapab pèmèt moun nan chanje. atitid ou kapab pèmèt moun nan chanje, li vin yon lòt moun. But si toutfwa ke ou gen mari w lan kay ansanm avèk ou, ban m di w, bon, pafwa gen nèg ki konn di, gen nèg ki konn di betiz. L ap di betiz, w ap di betiz ansanm avè l? Oubyen tou, madanm ou ap joure, w ap di betiz ansanm avè l? M konsidere w kòm lach. M konsidere w kòm lach. E menm lè w te gen yon fi nan telefòn, ou ta rele fi a nan telefòn. Depi w rele fi a nan telefòn, ou wè se vye bagay l ap pale avè w, cheri n ap pale aprè. Ou rakwoche kareman. Ou pa janm dwe bay yon moun opòtinite pou l fè stil sou ou. Si toutfwa ke ou wè w rele moun nan, ou wè se bagay l ap pale pou fè tèt ou fè mal, che ou rakwoche, baby n ap pale aprè, cheri n ap gentan pale. Li pral repwoche w. Chak kou ou fè sa, chak kou ou fè sa, l ap vin aprann a repwoche w kounya. Wi, lè m bezwen pale avè w, ou pa janm gentan pou pale. Ou pral di lè w konn bezwen pale, kisa w konn bezwen di? Kisa w konn di lè w konn bezwen pale? Kisa ki enpòtan nan sa ke w pral di yo? Pa gen anyen ki enpòtan nan sa ke w pral di yo. Aprann a fè le vide. Aprann a fèm la guerre. Nou pale twòp. Nou di twòp vye betiz nan relasyon. Epi n ap vin pran pretèks ke nèg pa ka tire nou kou, nèg sesi sela. Bon, m ap repete nou ankò, m p ap janm sispann repete nou sa. Tout nèg k ap leve men sou fi se lach, ce sont des lâchetés. But mes amours, men fò w pa ba l a ditou, fò w pa pouse l pou l tire w kou. Fò w pa pouse l pou l tire w kou. Paske nèg yo li menm yo pa pran nenpòt bagay nan men fanm. Yon fanm rete yon fanm, fò w konnen se jip ou mete. Fò aprann konnen se kan, se nèg la ki gen kanson an, li rete kanson, menm se jip ou mete, se rad ke w mete. Mentnan yo fabrike le pwodui pou fi, pantalon pou fi, but yon gason rete yon gason. Ou pa oblije ret nan figi mari w pou w ap repete l nenpòt betiz, sa rele maledve. Oh oh. Epi mwen m felisite nou wi. Nou tèlman bon pou pri a. Nou tèlman bon pou pri a m felisite nou. Sa nou jwenn nan maledve? Kisa nou jwenn nan maledve? Kèlkeswa sitiyasyon an, nou pa oblije ap di mari nou betiz. Nou, kò nou sa pati avèk mari nou sèlman vre. Nou belong to mari nou, nou se pou mari nou sèlman. Nou pa gen dwa pou n ap voye foto bay epav, bay vagabon. Paske ban m di w, gen anpil nèg kounye a depi yo pale avè w sou nèt la, cheri m ta renmen wè kò w, m ta renmen sesi, m ta renmen, kò w apatyen a mari w, kò w espesyal, ou se yon moun ki espesyal avèk yon moun ki espesyal. Pa vin di m konsa ke ou pral di, ou pral di, Balgas merci chérie. Ou pa vin di m konsa ke ou se yon moun ki maledve, ou se yon moun ki pa respekte mari w. Epi ban m di w yon bagay. Ou panse, mwen menm m toujou di nou sa, se pa laj nou ki pral fè w respekte yon gason. Se pa laj ou ki pral fè w respekte yon gason, kèlkeswa ou te pi gran pase l. Se pa laj gason an ki pral fè w respekte l, kèlkeswa gason an te pi gran pase w. Sa ki pral fè w respekte gason an, se paske ou se yon fanm de respè. Pwen ba. Ou sipoze yon fanm de respè. Se sa ki pral pèmèt ou ke ou respekte yon moun. Ou sipoze yon moun ki edike. Se sa ki pral pèmèt ou respekte yon moun. Ok? Se sa ki pral pèmèt ou respekte yon moun ke ou gen nan vi w. Ou sipoze yon fanm edike, ou sipoze gen yon òm ki edike, ou sipoze yon moun de karaktè ki valorize tèt ou. Dayè, ban m di nou sa, lè nou, lè n ap di betiz konsa, se tèt nou n ap devalorize wi. M gen yon zanmi m ki te gen yon pwoblèm an kèlke pa, ki te rekonèt mwen, yo te vin enkli m nan sitiyasyon an. E mari zanmi m nan voye, gen pran nimewo m, li voye di m yon pakèt betiz. Lè l voye di m yon pakèt betiz, m voye betiz yo bay madanm li. Madanm nan di, men cheri, kisa w fè l? Kisa w di? M di, what? Sa w vle m di l? On moun, moun nan deja, moun nan deja desann valè tèt li deja, an me dizan yon pakèt betiz ki sal, epi mwen menm m pral valorize sa l di an kounye a pou m al reponn li? Non cheri! E pa prensès. E ou pa yon prensès si se pou sa. Non! Timoun, aprann a respekte mari nou. Aprann a valorize mari nou. M toujou di nou sa. Pou w pa pran baton nan men mari w, fòk ou se yon fanm de respè. Fò w aprann a respekte mari w. Sis aprann fèm lagèl. Nou pale twò rapid, nou pale twò souvan. Epi nou panse de nou fin di nèg la yon pakèt seri de bagay k ap fè l menm pa ka leve menm pou l ban nou yon bagay leswa. Epi nou panse kou nou fin di betiz apre sa pou nou al fè sèks avèk nou met sou li. Ki bò sa? E de menm pou fi a tou wi. Si w gen madanm ou w ap joure l, w ap di l vye betiz, w ap di l bagay. Sa vle di ke menm lè gen fi a ki p ap di w non, mwen menm a ma place, si mari m ta gen pwoblèm ansanm avè m, menm kote l gen pwoblèm ansanm avèk mwen an, li vle pou n al nan seksyalite. But m p ap janm di l non. Paske mwen m toujou di sa, sèks la, seksyalite se yon bezwen nesesè ke li ye nan fwaye. Se yon bagay ou ka negosye. Paske lè moun nan dan le bezwen sèks la, se yon bezwen ke li ye. Sa se yon emergency li ye ki pa ka tann. But, lòske w ap di betiz konsa tou, sa rann fanm nan pa fanm. Lè w ap di betiz tou, sa rann gason an pa gason. Aprann a modere bouch nou. Aprann a valorize tèt nou, aprann a respekte youn lòt, aprann a respekte, espesyalman medam mwen yo, aprann a respekte mari nou. Nou panse nou ka di nèg la, nou pran nèg, nou pran nèg, nou pa, nou, bon, medam sa yo, men, men, m gon pakèt medam, yo pa pran mari yo pou anyen. Yo pa pran mari yo pou anyen. Mwen m toujou di nou sa mwen menm, mari m e ti prens mwen li ye. On ti prens ke m pa negosye. Jan w ba l valè an, se konsa moun pral valorize l pou ou. Jan w wè w konpòte l la, respè ke w ba li an, se konsa moun pral ba l respè pou ou. Jan w konsidere l la, se konsa lòt moun pral konsidere l pou ou. Depi w just trete l tankou yon pil trash, se konsa moun ap pran l. Fò w valorize tèt ou, valorize mari w. Se ou menm ki pou bay mari w valè, ou menm ki pou bay mari w respè devan fanmi w, devan pitit ou, devan zanmi. Se ou menm ki pou valorize mari w devan fanmi w, devan fanmi pa l, devan, paske ban m di w yon bagay, premye bagay, bèl sè w yo pral gade wè kòman, kòman, kòman w jere mari w, a tèl pwen ke w renmen mari w, a tèl pwen ke w respekte mari w, yo pral fè menm jan tou. Pitit ou yo, oswa ou gen nan sa ka rive si w ta nan plas mwen ki gen pitit ki pa pitit mari w. Pitit ou pral wè kòman, a ki respè ke w trete mari w, a ki konsiderasyon, ki konsiderasyon ke w gen pou mari w, yo pral trete mari w menm jan tou. Si yo wè w se yon moun ki pa negosye mari w, yo pa, yo pa, yo pap negosye mari w. Si yo wè w se yon moun ki pran mari w pou yon pil fatra, yo menm tou y ap pran l pou yon pil fatra. Timoun, mari pa m m pa negosye l avèk moun. Mari pa m se boul sik mwen, se boul lò m, se boul dyaman m li ye. Se tout mwen, m pa negosye l avèk moun, m pa negosye l avèk manman, m pa negosye l avèk papa, m pa negosye l avèk, m pa negosye l avèk pèsòn. Period. M pa negosye mari m ak pèsòn. M pa negosye mari m avèk pèsòn. Mari m se trezò m li ye. Mari m se tout mwen. Nou twò pa respekte gason. Nou pran gason. Mwen menm, m pa ka konprann bagay sa. Nou gen yon nèg k ap leve, ki pral fè jounen travay pou l ban nou manje, k ap pran swen lakay li, k ap sesi. Epi moun sa, lè l parèt lakay li, li pa menm anvi antre nan kay la menm. Nou kòmsi m ta di w, nou just pran moun nan tankou yon pil fatra. Sa k pase nou? Kote medam sa yo sòti? Aprann a valorize mari nou pou etranje ka valorize l. Aprann a respekte mari nou pou fanmi nou ka respekte l. Nou twò lach. Mon cheri, ban m di w bagay. Kiyès ki di sa? Balgas? Balgas nou pa gen pwoblèm sa chouchou. Menm si medam yo pa renmen m, yo renmen m, sa pa deranje m. Dayè, m pa yon fi ki vrèman gen zanmi konsa. Prèske tout zanmi m se pèsonaj. But ban m di w, laverite se laverite timoun. Se laverite. Ban m di w, mwen menm, mwen menm se bagay ke m ap, m ap, m ap, m ap, m ap, m ap sibi toutan. Yon pakèt medam yo pa respekte mari yo. Mwen menm m gen pwoblèm avèk kèlkeswa yon fanm ki pa respekte mari w. Ou gon mari lèd, Ou gon mari, ou gon, ou gon mari lèd, ou gon mari cute, ou gon mari pye, pye kòde, kèlkeswa, kèlkeswa salte a, e mari w li ye, mari w rete mari w. Dayè, ban m di w yon bagay, si w gon mari ki pa gade bo, ou menm ou ka fè l, ou ka vin, devin fè l le plus beau homme du monde. Poukisa w la? E pa, e pa w ranplase manman w ye? Ou pa konn kisa pou fè pou fè mari w gade bo, ou pa konn kisa pou fè pou fè l gade sexy? Hein? Ou kapab! Ou kapab. Sa vle di ke kèlkeswa, menm lè w te gon mari, menm lè w te gon nèg ki genyen, menm lè w te gon nèg ki te malere, ou si ou dwe l respè. Ou pa ka ret avè l, kite l. Men kanta pou respè a, ou dwe l respè. Ou dwe l respè madam, ou dwe l respè mademwazèl, ou dwe l respè chè madam. Ou pa ka ret avè l, kite l. Ou twouve l twò pe? Ou twouve l twò pòv, ou twouve ke l pa sosyab ase pou ou, se ou pou pa t pran l. Ban m di w, anpil nan nou, sitou si son, sitou pou son ki son aletranje, Oparavan, oparavan, lòske nou te nan nesesite, nou pa t janm wè ki defo nèg la te genyen. Nou pa t janm wè kòmsi si pye l te kwochi. Lè nou pa t ka peye kay nou, lè nou pa t ka peye bil, nou pa t ka sesi, nou te gen pwoblèm, nou pa t janm wè okenn defo nèg la te genyen. Se lòske nou, nèg la vin pran nou, mentnan li vin ede nou sòti, m pa di ke li repare nou, but m pa vle ale twò, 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 twò vilgè that-dessus, but nèg la vin chanje yon pakèt sistèm lakay nou, mentnan nou vin ap byen pase, se lè sa n ap twouve ke, oh nèg la, oh zòrèy li pa bon, zye l pa bon, pye l te gentan kounan, oh, oh, oh. Ou te bliye kote l sòti ansanm avè w? Se kounye a w wè l pa sosyab? Ban m di w yon bagay. Poukisa k fè ou pa mete l lekòl? Poukisa fè w pa konseye l, cheri, ann al lekòl, ann al aprann yon bagay ansanm? Poukisa fè w pa konseye l, cheri, men kòman m vle w abiye? Poukisa ou pa kòmanse shopping pou li, mete l nan stil ke w vle l la? E ban m di w, e respè ou manke l pou sa? Oh, ban m di w yon bagay. Paske l pa genyen, ou pa teni l respè. Paske mari w pa ka reponn a bezwen e bil ki nan kay la, ou pa teni l respè. Madam, je vous en prie. Oh, oh! Ah, paske mari w pa ka reponn a bezwen bil ou nan kay la, epi sa fè ou pa gen respè, ou pa gen okenn rezon valab pou yon fanm pa teni mari l respè. Ou pa gen okenn rezon valab. Ou pa gen okenn rezon valab. Ou dwe mari w respè. Ke l ple, ke l tonn, pa ni ki, pa ni kay, ou dwe mari w respè de tout sans, de tout fason. Ou pa ka ret avè l, kite l. Ou santi ke li pa ba w ase kòb, kite l. Ou santi ke swa, paske ban m di w yon bagay, ou renmen nèg la se si w vle. Ou ba l manje se si w vle. Swa ou fè sèks avè w, paske mwen m toujou di nou se obligasyon, se si nou vle. But respekte moun nan se yon obligasyon ke li ye. Ou gen obligasyon pou w respekte l. Ou gen obligasyon pou w respekte mari w. Nou san respè twòp. Aprann a respekte mari nou. Aprann a valorize mari nou. Nou san respè twòp. Epi, nou pa respekte moun nan sou òm pwofesyonèl ke li ye. Nou pa respekte yon nonm k ap sòti, k ap kite lakay li depi nenpòt 5 è, 6 è, genyen depi 4 è, y ap kite dòmi yo, paske yo son òm o fwaye, paske yo pa vle madanm yo soufri, yo pa vle pitit yo. Nou pa respekte sa. Nenpòt ti bagay moun nan di nou, nenpòt ti pwoblèm nou ka fè, nou gentan antre nan manman l 10 pyès di longè. Epi nou bliye si se manman l ki te pase mizè ansanm avè l ki fè n ap byen pase avè l jounen jodi a. Oh, nou te bliye sa? Non, m pa ka wè nou. Nou maledve twòp. Nou maledve twòp. Se fanmi l, wi. Se manman l, wi. Se papa l, se sè l yo, wi. Ki te pase mizè ansanm avè l. Ki fè w ka jounen kounye a w ap byen pase ansanm avè l jounen jodi a. Kosa w pa konprann nan? Respekte yo. Respekte mwen, m pa bezwen konnen si te gen sè ipokrit, si te gen sè medizan, si te gen sè malpalan. M pa gen tan pou m konnen si yo ipokrit, si yo medizan, malpalan, paske lè m parèt nan vi yon moun, se dwa m, devwa m pou m renmen tout moun, pou m apresye tout moun, bay tout moun respè. Dayè, depi w pa poste, depi w poste nan stil kokorat, w ap deja wè yo pa bon. Bon, depi w poste w nan stil de fanm de karaktè, mwen pa gen moun ki ka vin fè stil sou ou. Depi w respekte tèt ou, moun nan ap respekte w egalman. Depi w pa kite yo wè anba w. Ban m di w yon bagay. Lè w pran pitit gason an lakay manman l, ou pa respekte gason an, w ap di gason an nenpòt betiz, sè l yo konnen, papa l konnen, manman l konnen, ou kite yo wè anba w, se anba w, se anba w kite yo gade. Yo p ap janm ba w valè. Ou konn sa k fè sa? Ou twò maledve. Ou maledve. Ou kite twòp moun gade anba w. Se sa k fè yo pa pran w pou moun. Sa vle di ke lè w nan fwaye a, ou panse w ka di sa w vle, ou panse w ka fè. Byen si w granmoun. Granmoun nan pa vle di pou w maledve, pou w pa respekte mari w pou sa. Mwen menm pi gwo pwoblèm m genyen se avèk medam yo ke m genyen. Paske medam sa yo pran, yo pa respekte mari yo, yo pran mari yo tankou, se kòm tankou yon ti chen, tankou yon ti restavèk. Pa mande Bondye si se nèg, si se yo menm ki te antre nèg la Amerika. Ey! Ou ou. Pa mande Bondye si se medam sa yo k antre yon moun Amerika. Se kòm si m ta di w, yo, se yon ti restavèk yo t al pran an Ayiti pou yo vin mete Amerika. Kòm si yo di l houy houy lala. Anvan ti kik ti kak ti bagay rezidans. Madanm ou pa digne de rezidans. Ou pa t fèt avèk rezidans. Dèke ou rezide nan yon tè aletranje, se yon gras de la part de Dieu, se yon favè de la part de Dieu. Ou pa merite rezidans lan. Stop it! Ou pa merite rezidans lan. Se yon gras Bondye fè w, se yon favè ke Bondye fè w. So, pa pran. pran benediksyon pou pete fyèl lòt moun avè l. Lè Bondye beni w, se beni w beni lòt moun avèk benediksyon an. Pa paske lòt la, ou t al pran l an Ayiti, pou w panse w ka vin fè l ti restavèk, w ap sòti ke san l pa konnen, li pa gen dwa pou l mande w kote w prale. Kouman l pa gen dwa konnen kote w prale a? M pa konprann. Si mari m soti kite m nan Kanada epi m ap soti deyò a la fò m tèks oubyen si m rele l m pa jwenn fò m tèks li, fò m kite yon benefis di dout pou li miss call la se yon benefis di dout, or m tèks li, chouchou m pa la non m al tèl kote. Or si se yon bagay ke, si se yon emèjennsi, depi nan sware nou diskite cheri men sa k ap fèt pou jounen, men sa k ap fèt pou jounen, men sa k ap fèt pou, e konsa w viv nan fwaye. Fò w respekte mari w, fò w valorize mari w. Anpil de fwa n ap di fanmi gason pa bon, nou kite fanmi gason wè anba nou. Paske depi madanm nan wè w ap maltrete pitit li an, depi madanm lan wè ke ou pap ba l manje, eh, sitou pou medam America yo. Mwen menm, aletranje m fè tout vi m wi. Paske depi m te gen 10, m ta pral gen 18 an m te kite Ayiti. M pa vrèman eksperimante moun Ayiti yo. Mwen menm, m ap pale w de medam aletranje yo menm. Yo pa valorize mari yo menm. Mari yo se just kòmsi m ta di w, nou pran, yo pran pretèks yo. Mwen menm m toujou di nou sa wi. Depi nou aksepte nou gon nèg nan vi nou, depi nou travay, e de djòb nou genyen wi. Nou gen de djòb. Mari w pa negosye, ou pa negosye mari w. Cheri mari w pa negosye. Valorize mari w. Respekte. Avan pou ap vin di paran gason pa bon, paran gason sesi, paran, ou fè paran gason gade anba w twòp. Lè w kite pitit madanm nan san manje, l ap, y ap anba w y ap gade. Lè w kite, ou pa aprann li kòmsi pou nan antere se toujou pou l al nan studio, al avèk li, ankonpanye li. Lè w wè l neglije de fè yon bagay, al avè l. Lè w ap kite pitit madanm nan mache sal, y ap gade anba w. Yo vin gade w san valè pou ki rezon k fè w te nesesite. Ban m di w bagay, tout mè sansib pou siwo, tande, e la fi. Galbas mèsi chérie, mèsi. Je t'en prie. Ahan, timoun, se sa chérie. N ap fè, se nou menm k ap fè moun yo gade anba nou. N ap vin fè moun yo pa ban nou valè paske nou pa trete tèt nou etanke yon fanm de valè. Nou pa valorize tèt nou. Fòk nou aprann valorize tèt nou dabò. De tout fason mwen menm, mesye m yo, e m renmen nou anpil, m toujou di nou sa. E gen anpil ki zanmi pwòch mwen, de mwen menm, m toujou konseye yo de sa. Pa janm pran tan nou pou nou leve men sou yon fi. Se son de lachte ke li ye. Li pa rekòmande, li pa posib. Se valè ke w jete. But at the same time, medam yo, fòk nou travay sou sante nou paske nou vrèman malad. Nou vrèman malad paske gen kèk bagay ke n ap pwodui nan vi mari nou, gen kèk aksyon ke n ap poze nan vi nou. Mwen menm m ap repete nou sa, pa vin di m li se yon sèvitè Bondye, li sipoze sesi. Non, sèvitè Bondye a, li gen san menm jan avè w. Li gen chè menm jan ansanm avè w. Li pa yon beton, li pa yon adoken. Se yon kesyon de w respekte mari w, respekte mari w, valorize mari w. Sispann vann kò nou. Sispann, pase kò a pati avèk mari w sèlman. Kò w dwe espesyal. Lòske mari w retire rad sou ou, se yon bagay ki sipoze ekstraòdinè. Sispann vann sa nan lari an. Ou vin san valè. Ap konprann se de bagay. Tout sa tou w ap fè, w ap fè fanmi gason pa respekte w tou. Lè w se konsa w ap poste w, madanm nan se pa t sa l te vle pou pitit li an, ki te bay pèdi tan l mete pitit lekòl, edike pitit li, epi li vin wè se jan, se stil de moun sa yo ke l ap frekante. W ap fè yo gade anba w. W ap fè yo gade anba w cheri. Bagay e pa jan nou panse a. Ou pa ka fè sa w vle nan yon relasyon. Ou pa ka jere yon relasyon sa w vle. Relasyon sipoze gen lòd, prensip, disiplin, respè sitou. Respè. Ap di m w ap vin di mari w nenpòt sa w vle avèk bouch ou. Maledve. Maledve. Mes amours, se te yon ti plezi pou m t ansanm avèk nou. Mwen pral kite nou la. E se domaj ke m pa ka fè plis tan. E m ap ban nou ti lòt randevou ankò. N ap toujou wè m. E m toujou la pou nou. Nou konnen ke m renmen nou anpil, sa se si. E travay nan dosye yo, silvouplè. Les filles, bay mesye yo respè. Mesye yo merite respè. M garanti w mesye yo merite. Gason merite anpil respè. Anpil, anpil respè. Mwen menm, ban m di w, se pa sèlman mari pa m non m respekte. M respekte tout gason. M pa, se pa sèlman, m repete w sa, ban m di w, bon, e nan rezo sosyo m ye. M gen anpil moun ki rekonèt mwen, timoun. M gen anpil, mwen menm m pa, se, Robert, mwen byen gras a Dye cheri. Ban m di w, se pa sèlman mari pa m ke m respekte. M respekte tout gason. Ou dwe gason respè. Ou dwe gason respè. Paske gason jwe yon wòl ekstraòdinè nan lavi nou. Gason yo jwe yon pakèt wòl estraòdinè nan lavi nou. Gason sa yo k ap leve, k ap kite kabann yo. Gade, gen de pafwa moun yo antre, moun nan antre tou fatige. Li, gade moun nan sal tankou yon peny ti dan. E n ap vin di m nou pa respekte gason. Kòman, kòman nou fè? Kòman pou nou fè pou nou pa respekte yon gason? Kòman nou fè? Kòman pou nou fè pou nou pa respekte mari nou? Kòman pou nou fè? Timoun travay sou dosye yo, silteplè. Je t'en supplie, m sipriye nou an glas. Pa an glas non, an gras. M sipriye nou an gras. Pou lanmou Bondye. Aprann a respekte mari nou. Aprann a ban mari nou valè. Mari nou dwe top priyorite nou. Mari nou dwe se yon boul lò l dwe nan zye nou. Mari nou sipoze yon trezò pou nou. Si w pa respekte l, pa gen moun k ap respekte l pou ou. Gen moun, w ap fè fanmi gason gade anba w lè w pa respekte mari w. W ap fè fanmi gason gade anba w lè w ap mache toutouni nan lari. W ap fè fanmi gason gade anba w cheri. Bravo Robert, bravo cheri, se sa li ye. Se sa li ye paske fi a se manman w li ye. Yon fanm rele, men m pa konn pou tout fi, mwen menm non sèlman, non sèlman m se, m se, m se, m gen mari m se madanm li, mwen menm m se, m se, m se, m se, m se manman l an menm tan. Yon fanm rele ranplase manman fi, fi yo merite respè, ou sipoze respekte yo, se nòmal. Paske lè w sòti, w vin manje w prepare, mwen m pa pale w pou fanm mòt non, paske gen fanm, gen fanm mòt, gen fanm otin, gen fanm otye. Gen tout kal, gen tout stil de fi. Ou konprann? Gen tout stil de fi. Men, lòske w wè w sòti lakay ou, ou jwenn yon fi k ap, kòm malgre l ap travay, k ap prepare ti rad ou, lè w vini ou jwenn ti rad ou sou kabann, ou jwenn ti bwòs ou, ou jwenn ti savon w l ap prepare kite pou ou, lè w vini ou jwenn ti manje w, toujou o plezi dè zye, ti dekorasyon, bagay sa yo. Yon fanm ki sansib. Of course fò w valorize fanm nan. Of course fò w ba l valè. Yon fanm ki p ap vann kò l, se nòmal pou w ba l valè. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, medam yo toujou panse ke gen nèg ki, mwen menm, mwen menm, kòm m toujou, m di sa deja wi, m pa asèpte yon nèg tire yon fi kou. But an menm tan tou, fòk medam yo fè trè trè atansyon, paske gen gon bann seri de bagay ke y ap fè, l ap pèmèt ke nèg la tire w kou. Ou pa, depi w antre nan manman yon nèg, premye bagay l ap fè, l ap be w, l ap retire pa w la nan bouch ou. Depi, gason! Se pi gwo bagay pou fi pa janm pran tan pou fè. Jou w antre nan manman yon gason. Epi tou sa w chèche nan manman moun nan? Manman, e pa manman pa w li ye tou? Kòman nou fè timoun? Kòman nou fè pou n fè yon tèl aksyon? Ay, mes amours, je dois te laisser. M ale, se te avèk yon grand plezi pou m te avèk nou. Mwen ap toujou di nou sa, m renmen nou anpil. E mèsi pou tou lè kòmantè ke nou toujou fè anba foto yo. Mèsi pou love ke nou toujou ban mwen. E mwen rann nou resipwosite an. Pa bliye ke m renmen nou anpil. E toujou, toujou kenbe kò nou an sante. E menm si nou ta wè medam yo manke nou respè, mesye m yo, toujou modere sitiyasyon an. Ou wè si nou pa ta kapab leve men nou sou yon fi paske lè nou leve men nou sou yon fi sa fè nou gade lèd ou konprann. Se vre m konnen kòman sitiyasyon yo ye but ou konnen. Toujou wè kisa nou kapab fè dakò. Mes amours, je vous aime très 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 fort. Mwen renmen nou anpil. I love you all. Thank you so much. Mèsi paske nou te la dakò mes chéris.